m pral rele m madan Kervens. Kòm e ou m ap pran pou bòn mwen an pasan, m tou kòmanse rele w bòn, ti bòn Leyika. Ey, tifi, ou wè, apati de jodi an, koupe m sa sèk tande, apre sa m tande w ap vin di m e ou pral madan Kervens. Ou wè, si ou pa vle poze w, l ap mal pou m avè w. Ou wè mwen avè w, nou nan djèl tande ti kòkòt. Salòp. Gade to w, ou pa wè rim ou, e pa l ap menase m, lòt semèn nan m lage nan bouda l. Gade lè Gaëlle, li deside kraze zanmi mwen ansanm avè m poutèt Kervens. Enben si se pou sa, li p ap gen Kervens. Wè Kervens sa, li sipoze chita nan de pla men. E m pral fè Gaëlle mache SS. Afè m tande l ap vin di m sesi sela, sa pa gade m. Kervens deja nèg mwen deja. Ou wè l ban m kalòt e ri m ri tou. Li gen pou l peye m sa trè chè paske lòt semèn nan m gen pou m fè yo kidnape l. L ap jwenn avè m tou. Li panse l trèt, m pi trèt ke li. E mwen menm tou. Pito l poze l pou m pa ba l pwazon. Kèt mesye, gad yon kaka menn. Depi maten m voye nèg yo, nèg yo pa janm ka antre menn. Nèg yo genlè pa konnen m ka tiye yo grenn pa grenn. Nèg sa yo fò m siveye yo. Lè yo vin la fò m poze yo kesyon. Kòm m pa ka konprann nèg sa yo, dat m voye nèg sa yo. M ap tann yo antoulèka. Ki kaka sa mesye? M pa nan bagay kore non. Depi maten m voye nou la mesye m pa janm ale. Ou wè sa mesye depi m rale l mesye. Pa gen pa tire non mesye. Kòmandan, m sot deyò a m pa jwenn anyen. Dèyè pitit vwazin nan m pati m pa jwenn li. M ap veye l depi maten. E ou menm menn, ou pa jwenn moun menm ou menm? A kòmandan, depi maten nou nan lari a, nou pa jwenn yon grenn moun ki pase nan lari a kòmandan. Li mèt menm yon sourit nou pa wè nan lari a kòmandan. Sara? Wi madam. M pale w. Dakò madanm Fatou. Men non madanm Fatou. Ah, e bezwen m te bezwen w pou m te ka fè yon ti pale ansanm avè w. Kòm m wè anndan an fè cho, n ap sot sou galeri a pito. Pa gen pwoblèm non. M te gentan siye chèz yo deja wi, nou ka chita sou yo. Wi, pa gen pwoblèm. Men non madanm Fatou. Ok Sara, m rele w la pou nou fè ti pale an konsènan de sa nou t ap pale. Ou te kòmanse pale m de fanmi w, de kijan ou te arive nan lari a. Men m bezwen konnen plis toujou de sa ou t ap pale ansanm avè m nan. Pa gen pwoblèm non, madanm Fatou, m ap esplike w sitiyasyon. Bon, madanm Fatou, istwa pa m vrèman tris anpil anpil. Depi lè manman m fin mouri, mwen te abite nan yon kay ansanm avèk yon dam. Dam nan t ap maltrete m. E akoz mari l la te vle vyole m, malgre m te di madanm nan sa, li pa t asepte. Bon, e bat yo te vin bat mwen, m te vin arive sòti. Depi lè a m ap viv nan lari. M toujou jwenn moun ap pase, m toujou mande yon bagay. Bon, tan pou yo ta ban mwen, maltrete yo maltrete m. E m jis di Bondye mèsi dèske l te mete yon moun tankou w sou men madanm. Ebyen, pa gen pwoblèm non, Sara. Ou konnen lè m te fèk kwaze ansanm avè w nan lari a, mwen te di w ke m gen yon pitit gason. Li pa pitit mwen vre, se fiyèl mwen li ye. Men m adopte l kòmsi se pitit mwen. E kòm e ou k nan kay la ansanm avè m, gen de bagay m pa oblije kache w li. M ap mete w okouran de tout bagay. Ou wè m nan kay la, ou pa wè m a moun, bagay sa yo, sèlman ou wè m ap viv. M gen yon mesye m ansanm avè l, men l pa an Ayiti. Wi, mwen gen yon mesye m ansanm avè l, men l pa an Ayiti. Apre sa, mwen gen yon zanmi m ki enpòtan pou mwen anpil, li pa janm lage m. Non li se Dialy, trè byento m ap fè w rankontre ansanm avè l Zara. Epi, m panse mwen menm ansanm avè l, nou ka gen yon ti diskisyon paske ou konnen pou m mete w la san m pa mete l okouran de sa yo, l ka fache ansanm avè m. Se pa dat m ap tann dam nan la non. Li pa janm pase. Bonswa demwazèl, kòman w ye? Mwen anfòm wi, ou menm? Mwen byen. Kote w sot la? Mwen te gen yon randevou nan lekòl la yon elèv mwen te al kote l. Kòman Sherley ye? Li anfòm wi. Avwè m te al lakay ou m pa t jwenn ou. E vre? Ey, tankou ou menm, lè w ap pale ak granmoun, ou pa konn kòman pou konpòte w pou w pale ak granmoun, w ap pale avè m, w ap fè jès, kòman sa? Ou pa gen yon paran k leve w? Eskize m wi madanm, e pa pou anyen, e konsa m ye. A nenpòt moun m ap pale a m toujou ap fè ti jès sa yo. Ebyen sa e bagay pou w fè lè w ap pale ak timoun parèy ou, yon granmoun w ap pale avè m nan fason sa. E pa fòt mwen non, ebyen eskize m, m p ap fè sa ankò. M mande w eskiz. Enben oke, m ta swete sa. Ebyen oke madam, m ale wi. N a wè yon lòt fwa, salye Dachèline pou mwen. Enben dakò, m ap fè sa. Ok. Gad eta tifi an, l ap pale avè m, l ap fè jès, kòmsi a timoun parèy li l ap pale. Kòm tou m pa gen yon san pou li. Wi. M pa gen anyen m konn fè san m pa mete l okouran, men m te annik pran w, m mete w lakay la, m pa t di l sa. Men, anvan jounen an pase, m pral chache rankontre ansanm avè l pou m ka mete l okouran de mwen gen yon moun lakay la ansanm avè m. Bon, pa gen pwoblèm non madanm Fatou. Mwen menm tou m ta byen rekonèt zanmi m, paske l ap menm vin yon fanmi pou mwen tou. An palan de sa madanm Fatou, ou pa gen fanmi? Poukisa ou menm ki oblije ap viv nan kay konsa pou kont ou? Wi Sara, mwen gen fanmi wi, men ou konn yo gaye, paske sa k Pòtoprens, sa k Leyogàn, ah ou konnen. Men pafwa yo konn pase, yo konn vin wè m, yo vin fè yon semèn ansanm avè m, yo pa rete. Se sa k fè m ap viv nan kay la la pou kont mwen. Mwen konprann ou nan tout sa w di m, e mèsi anpil tou dèske w retire m nan lari a. Pa gen pwoblèm non Sara, m ap toujou la pou ou. Dakò madam Fatou. Mèsi anpil. M ap toujou la pou ou Sara. Mèsi madam. Bonswa. Bonswa madam, kòman ou ye? Mwen anfòm, wi, ou menm? Mwen anfòm. Silvouplè ou ka fè m kado 2 minit? Wi, pa gen pwoblèm non. Mwen sèlman wè w vin la epi kè m kontan. Se kòmsi yon moun te rekonèt deja. Avan sa, ou ka di m kòman ou rele, silvouplè? Vrèman? Non pa m se Fatou. E ou menm? Fatou, mwen rele Richard. E se yon plezi pou mwen pou m te rankontre w. Paske mwen gen 2 semèn nan zòn nan la, m poko janm rankontre yon bèl timoun tankou w. Kè m vrèman kontan wè yon bèl moun tankou w vini. Oh, pa gen pwoblèm non. Ou gen bèl non tou wi, Richard. Ok. Bon, kòm e 2 minit m te mande w, m pa vle pran plis. M te vle mande w nimewo telefòn ou men m t ap jis kite l kòm yon sipriz. M panse avèk nimewo a m ka wè w ankò. M pa konnen, si w deside ban mwen l m ap pran l men m te vle kite l kòm yon sipriz. Ebyen, pa gen pwoblèm, m panse si m ba w nimewo telefòn nan, n a pale plis. Pa gen pwoblèm. Men ni wi. Mèsi madam Fatou. E ou vrèman bèl. M anvi ale avè w. Vrèman? Ebyen, ou ka ale avè m. Men pa gen pwoblèm non, men m ka rele w nenpòt lè? Pa gen pwoblèm. Ebyen dakò. Mèsi paske ou te pase nan kè mwen pou m ka wè w. Dakò. Anben kòmandan, e sèl pitit vwazin nan pou nou siveye la kòmandan. Nou pa konnen e sèl pitit vwazin nan pou nou met men nou pa lòt moun ankò. Mesye fò n degaje n pou n pote l ban mwen mesye. Pa gen pa gen pou bagay sa non mesye. Pa gen bagay chet sa la non mesye. Nenpòt moun nou jwenn nan pran n pote l ban mwen. Paske nou bezwen lajan. Mwen menm fò m peye nou mesye. Fò pitit mwen manje, fò madanm mwen manje mesye. Fò n degaje nenpòt moun nou jwenn nan pou n pran l mesye. Sou m konte. Nenpòt fason, nenpòt jan, fò pran pitit vwazin nan pou n ban mwen. Paske sou m konte. Oke? Avanyè kòmandan m te pati dèyè 2 timoun vwazin yo m pa t pran yo. Ou wè la, depi m soti, m jwenn yo, m sipoze antre avè yo kòmandan. Paske fòk nou soupe. Ey, kanpe. M bezwen. Bon m di w m bezwen w ap fè. M pa an afè avè w non, w pa konn sa? Ou pa konn w an afè? M pa t konn sa non. Kalòt ou te ban m avè a, ou panse m p ap remèt ou li? E pa pè m pè w non ki fè m pa remèt ou li. A bon? Sa vle di Gaëlle, ou ase sanwont pou kalòt m te ba ou avè a pou pèmèt ou pou w ap vin di m w ap ban m kalòt? Sa vle di l pa t ase, m pral moutre w.